Bonjou, bonswa, entènot yo, byenveni sou chanèl André Junior lan. Ou menm ki te enterese ak kripto, ou ta dwe abone ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. Afen chak videyo ke n lage ou ka resevwa yo e pa bliye bay videyo sa yon like mwen. Nan videyo jodi an, m pral moutre ou kòman pou sekirize wallet ou pou okenn piratè, akè pa vòlè kripto monè ou gen sou wallet ou. Tout moun ki gen wallet ta dwe sekirize l byen afen ke hacker yo pa pirate wallet ou. Se pou nou rezon sa nou fè videyo sa pou nou moutre ou kòman pou sekirize wallet ou pou hacker yo pa pirate l. Menm se avèk Coinbox wallet ke m sèvi, m pral moutre ou kòman pou sekirize l. Ok. Premyèman, ou dwe gen yon aplikasyon ki rele Google Drive sou telefòn ou. Tout telefòn Android vini avèk aplikasyon sa. Raman pou jwenn yon telefòn pa vini avè l. Aplikasyon sa, e pa sou Play Store ou pral download li. Telefòn ou vin avè l. W ap wè l sou fòm yon triyang, men ni. Li rele Google Drive. Ou wè avèk aplikasyon sa, whatever sa w ap fè sou telefòn ou ta dwe anrejistre l sou li. Nenpòt lè ou pèdi telefòn ou, tout sa ou te gen sou telefòn ou, w ap ka rekipere yo menm lè ou vin gen lòt telefòn. Pa egzanp, foto, mesaj WhatsApp, nimewo telefòn, tout sa w ap fè ki gen rapò avèk fichye medya, whatever, dokiman, sovgade yo sou Google Drive. Afen, lè w gen lòt telefòn, avèk menm kont Gmail sa, w ap rekipere tout sa ou te gen sou telefòn nan. Se la rezon pou lakèl nou konseye w itilize Google Drive pou sovgade tout afè w, paske li pa vòlè vi prive w, li vrèman sekirize e l kreye pa Google. Ok, ann ale sou Coinbox nou. La mwen klike sou Coinbox mwen, l ap pran yon ti tan pou l ouvri. Ok, yn fwa ke nou rive sou wallet Coinbox lan, n ap gade anba. N ap wè yon ti sin ki make reglaj. N ap klike sou li. Si m klike sou li, l ap parèt nwa. Paske aplikasyon p ap pèmèt mwen ni screenshot wallet lan, ni fè videyo wallet lan. Paske li pè, li vrèman sekirize pou n pa vòlè vi prive youn lòt. Si m klike sou li la, n ap wè l tou nwa. Bon, m eseye klike pou n wè. Èske n pa wè l tou nwa? Sa vle di, m wè l klè, nou menm k ap gad videyo a, n ap wè l nwa. Anbyen, m pa bezwen klike sou li, ban m tounen. Sa m ap montre nou, lè n fin klike sou reglaj, ki se sa k anba a, n ap wè yon bagay nan reglaj la, lè n fin klike sou li ki make sauvegarde. Lè n aktive l, tout tranzaksyon ki fèt sou wallet lan, tout kriptomonè ou resevwa ak tout sa w voye, y ap sovgade sou Google Drive. Se sa k fè, al aktive sovgad la nan reglaj la pou nenpòt lè telefòn ou ta pèdi, tout kòb ou te resevwa sou wallet ou, tout kriptomonè ou te resevwa, menm lè ou gon lòt telefòn, w ap jis re-download aplikasyon sou lòt telefòn nan, alèd de Google Drive, w ap rekipere tout kriptomonè sa ou te gen sou wallet ou. Se sa k fè, nou konseye w, premyè bagay pou fè lè w fin enstale wallet la, se sekirize l e anrejistre done l yo sou Google Drive. Nenpòt lè yon moun ta vòlè telefòn ou, oubyen ou ta pèdi l, pou w ka rekipere kòb sa yo rapid anvan yo pran yo. Sovgade, aktive sovgad la nan wallet ou sou Google Drive. Se sa mwen t ap moutre w sou wallet ou. Nou gen lòt videyo n ap fè sou chanèl la pou moutre w kòman pou sovgade yon dokiman e a nenpòt lòt fichye medya sou Google Drive. Men, ide videyo a jodi a se kòman pou sekirize wallet Coinbox ou pou pa pèdi kripto. Paske kripto monè vrèman volatil, li pa vrèman ak lòt monè yo, paske yon ti kadè depi l pèdi ou p ap ka rekipere l ankò. Dezyèm bagay pou fè, lè w ap voye wallet Bitcoin ou ba yon moun pou voye Bitcoin pou ou. Lè w fin peze adrès la, bat pou yon grenn nan chif ak lèt sa yo pa soti. Imedyatman yon grenn oubyen yon chif nan adrès sa soti, y ap voye kripto monè a, blockchain p ap di l pa bon, w ap pèdi l otomatikman. Lè sa ou p ap met koz la sou yon moun, paske moun ki voye l pou a pa konnen. Ou jis bay wallet la, l voye l pou li. Li p ap di w erè, l ap rale e w ap pèdi kripto monè w a jamè, ou p ap ka rekipere l. Paske kripto monè yo volatil. Se menm jan ou debouche yon boutèy alkòl, depi alkòl la gentan soti, ou p ap ka rekipere alkòl sa. Paske l gentan epapiye nan lè a. Se menm jan kripto monè yo ye. Bat, lè w ap voye wallet ou ba yon moun pou resevwa Bitcoin ou, pou yon grenn chif pa soti nan avèk lèt pa soti nan adrès la. Byen pran swen lè w ap voye l. Lè w ap voye l, toujou peze bouton kopye an. Depi w fin kopye l, konsa moun nan, w ap klik peze, si se sou WhatsApp w ap voye l, pa egzanp, lè m fin peze kopye la, se sou WhatsApp m ap voye l bay moun nan pou l voye Bitcoin nan mwen. Imedyatman mwen rive sou nimewo moun k ap voye Bitcoin nan mwen, pa egzanp, m ta pran moun sa ap voye Bitcoin nan mwen. Imedyatman m fin peze l, n ap wè m kite men m sou tape mesaj la, m peze kole. Imedyatman adrès mwen an kole, epi m peze anvwaye, m voye l bay moun nan, moun nan ap voye Bitcoin an mwen. Dezyèm bagay ou ka fè pou moun nan voye Bitcoin pou ou, ou ka voye, ou ka pataje kòd la. Kòd sa n ap gad la. Sa se yon kòd moun nan ap annik eskane kòd la, epi l ap voye Bitcoin nan pou ou. Si w pa tèlman fò, ou pa pè ou pa pè di ou pa vle kopye, ou ka eskane kòd la. Pou w eskane kòd la, ou p ap peze kopye, w ap peze pataje. Depi w peze pataje, moun nan ap resevwa scan nan pou l eskane Bitcoin an pou ou. Pa egzanp, m pral fè modèl la. Baw. Epi tou, m voye l pa WhatsApp. Epi tou peze moun w ap voye ba li an. Imedyatman ou peze anvwaye, w ap wè li moute kòrèkteman. Se konsa. Nou t ap montre w kòman pou voye adrès ou avèk sekirize Coinbox. Pa bliye bay videyo a yon like, epi tou abone ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon an afen ke lòt videyo nou fè yo pou pa rate yo. Mèsi dèske ou te gade videyo ansanm avèk nou. N ap tann ou pou yon lòt videyo.